achte, nan men Mimi bezwen kanpe anfas mwen. Mimi anfas mwen, Ashley anfas mwen. Sa m pral fè nan ka sa la? E m pap kite pou yo. M pap kite pou yo. Fò m kòmanse jere degouden tou wi paske Mimi vini. Fò m kòmanse byen jere degouden. M pral kòmanse jere degouden la baz. La pou m ka jwenn nèg la pi byen. E m pap pèdi batay la. De medam sa yo, yo k pou pèdi. Yo konn kiyès ki rele Kimi an. E pa tifi sa ki te bay Mimi pwazon an? Oh! Kèk tan m vin kwaze avè l. On lè m te lage dèyè l, m pa t gentan pran l non talè. Ey! Demwazèl, e pa ou sa? Se pa ou sa. Jan m te bezwen w, m ba l ou. Vini, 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 vini. Mache, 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 mache. Mache! Mache, m pral pale avè w paske gen moun k ap pase la, tanpri la. Kisa w bezwen? Ban m pale avè w. M pa t panse w, m pa t panse w te eta sa non. Antanke yon ti jèn timoun tankou w, hein, m pa t janm panse w te ka fè yon gwòs aksyon konsa non. An, kanpe la, vanse, kanpe la, kanpe la, kanpe la, m pale avè w, apiye w la, apiye w la. Ki pwoblèm ou gen? Apiye w la, ti fi, apiye w la, m pale avè w. Ou ki te eta sa? Poukisa w ap poze m kesyon sa? Ou t ap pede pote m plent pou Mimi, sa se pwazon ou te bezwen ba li, pa vre? M pa t pote plent pou li. E pa timoun ou ye? Sa w ye? Granmoun ou ye? Ou pral konnen cheri. Sa m pral konnen an? Bon, bon. Ey, ban m di w ti pawòl, ou wè ou menm? Ou wè si w pa veye zo w? Ou wè si w pa veye zo w? Ou wè mwen menm? Mwen menm, m pa di kòmsi m te ka di w m pral fè yon bagay ki mal non. E wè si mwen menm paran m m ta pot paran plent pou ou, pou m konnen se kiyès lago nan renmen. Kounye a la pran ti jèn bway, kounye a la ou bay lòt la pwazon pou li tiye l, pa vre? Bon, si m te jwenn m t ap ba w pwazon tou. Ban m di w ti pawòl, Si m te jwenn m t ap ba w l tou. Ou wè mwen menm? Ou wè si w pa vle poze w? Ou yon timoun ou ye, m pa vle fè zak sou ou. Men ou wè si w pa vle poze w, m ap fè w poze w jan ou poze w. Sa w ye, sa w ka fè m? Sa m ka fè w? Sa w ka fè m? Sa m ka fè w? Ou wè dènyèman la m te lage deyò, m pa t jwenn ou? Ou wè si w te kite m jwenn ou jou sa a? Ou wè lè sa a m pa t jwenn ou, m pa t sou sa m, ou wè sa k t ap pase w lè sa a. Men di Bondye mèsi m pa t gentan. Sa w ye, m mande w, sa w ye? Sa m ye? Sa m ye? Sa w ka fè m? Bon, si m te jwenn ou m t ap ba w pwazon an tou. Si m te jwenn ou m t ap ba w. Ou wè talè m fin avè w wi. Ou wè mal, epi ey, ban m pale avè w, ou wè mal dèyè Mimi? Ou wè mal dèyè Mimi? Ou wè si m ta renmen Mimi kwakseswa nan zòn nan, ki e pa ou ki te fè l, ki e ou ki te fè l, w ap jwenn avè l. Pa janm. Ale, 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 ale. Pa janm fè m tande. Ale ou tout. Bon, si m te jwenn m t ap ba w pwazon an tou. M t ap ba w pwazon tou si m te jwenn ou. N ap kwaze. Soumoun. Bann soumoun. Ok, n ap jwenn avè m. Si m te jwenn ou m t ap ba w pwazon. Se o. Sa fè pa nan epòk m potko jwenn li menm m te kwaze avè l. Antouka, n ap kwaze ankò, pa gen pwoblèm. Salut guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. M panse ke nou te wè nan epizòd sa n te gade yo kote Mimi te fè yon gwo dekale, gwo dekale ansanm avèk Kimi. Malgre Kimi t ap regrete ti bagay trèt li toujou, li te pran pòz kòmsi li te ka di li pa gen ansanm avè l. Men Mimi di non, gen de bagay m p ap pran. Achte li menm kanpe dan. M panse guys nou pral byen enjoy epizòd sa. Lanmou de timoun, sezon 2. Pati 10. Antouka, m chita m wè moun yo genlè poko vini. E maten moun chita la, moun poko menm manje menm. Fon jan la, fon vire lakay lan la, frè. Moun sa fèm nan fè. Sa k gen la? Poze men. Monchè, lè w ap rele m, rele m bòs kounye a paske n pral fè kòb. Nou se bòs. Lè moun ap rele w, y ap rele w bòs. Lè moun ap rele m, moun ap rele m bòs. Èske w la? Èske w jwenn yon ti travay? Di m non. Èske w pa konn kay la prèske bout? Wi. Nou jwenn yon mwayen pou n peye l kounye a. Men sa pral depan de ou e k pou jere sa. E ou k pou jere kòmsi jan n pral fonksyone menn pou n ka peye kay la menn. Kòman e mwen k pou jere sa? Fò padone tou, fò aprann padone papa. Fò aprann padone menn. Gen moun ki fè gwo erè frè, se pa fòt yo menn ki fè yo fè erè menn. Fò aprann padone bro, fò aprann padone tou papa. Talè, talè, talè. Kòmsi mwen anvi pale de Kimi la. E poutèt sa m renmen w wi. Ou menm jan avè m. Moun nan gen dwa pale l pa pale avè w menn. Ou gentan met presantiman men de kiyès y ap pale. E poutèt sa m renmen w men non. E de Kimi m ap pale menm. Kimi gen kòb wi frè m. Manman Kimi repati frè m. Madan Kimi papa. Manman Kimi repati. Madan Kimi papa. Ou konnen Mimi mwen frè m madan Kimi. Madan Kimi. Kòman ou pa nan Kimi an menm? M di w m madan Kimi frè. Ou pa oblije la nou e kòb la n bezwen menm. Kimi ka touye w wi frè. Ou konn Kimi yon manman lougawou li ye. Kimi ka touye m, Kimi yon moun lougawou. Li bezwen kòb nan men Kimi. Manman Kimi m di w ki pati. Lè ok, lè w konn wè ti rad ou ap achte, ti ka peye a. Kiyès ou te konn, ou konnen ki te konn peye l? E li wi frè m. Yo, de tout fason menn, èvè jan menn fò n fon jan menn. Menm si m pa di w kita Mimi. Mimi ou gentan konn fanm nan vini, fanm nan pral ret nan zòn nan baz, w ap toujou gen aksè ansanm avèk fanm nan. Èske w la? Antouka, m pa nan tounen a moun konsa frè m. Si e de moun konsa w panse w pral vin pale, w pa menm bezwen pale la menm. Yo. Mwen m panse w te entèlijan menm jan avè m. W ap bay dezòd wi. Mwen m panse w te entèlijan menm jan avè m. Yo fò n fè ti kòb la èvè jan menn. Pou n gon jan pou n peye kay la. Lè n fin peye kay la menn, wa ou mèt boude sou tifi a. Non apa, non apa. M pa ladan. M pa ladan. Mimi fè misye fou menn. Yo Mimi, sa Mimi foure nan sèvèl ou menn? Kòmsi w vin pa byen wè menn. M pa nan ki mi fè. Yon moun ap mache fè zak nan zòn moun konsa, konsa menm bezwen men menm ki pral renmen avèl. Yo, fò poze w tande apa. Nèg la enbesil mesye, nèg la mal wè mesye. Kot kòb la ye la pou ye? Pran kot frè w menn. Pou nan di nèg la kon l pa nan gimi, pa nan gimi. Enben ou menm, kòm ou pa manje depi maten, kòm ou konnen mwen menm ou pa manje depi maten, wa manje. Wa manje. Ou konn kòb la ye ou pa vle ale. Wa manje kounye. Wa manje tande pa gen pwoblèm. Men kounye a misye bezwen m al tounen ak Kimi. Men misye fou menn. Lè Kimi ba l pwazon l ap konnen tou. La al manje nan men. Oh! Sa pa madanm mwen? Mezanmi, m pa janm wè madanm mwen non. Epi yè m ap fè diskisyon ak Kimi pou l ban m madanm mwen. Oh, men madanm mwen, pa wè madanm mwen! Oh, kot ti gason sa pral la? Oh mesye gade madanm mwen vini mesye gyèt madanm mwen vini pandan m pral fon ti vole pou madanm se ti madanm mwen wèl pa wèm wi menn paske l fè twòp tan deyò l ka bliyem menn shit men m pa twò frape non a e madanm mwen menm ke tèt mwen te pete pou madanm mwen m gen 3 fanm nan zòn nan mesye sa yon bagay dwòl wi mesye alò madanm mwen ankò tande papa. Kounya la, kounya la, gade, wè, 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 èske, èske, èske ou wè sa patwon an fè? M pa t menm mande nèg la jile, li, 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 li men, li men, li ban m, li, li, li ban m yon vye jile, li ban m yon vye jile, li fè lapolis kenbe m, li bat mwen, e, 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 yo, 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 yo kraze kle an nan men m. Tout sa, li menm, nan mounda l m pral la, la, m, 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 li, l ap, l ap, l ap sezi wè sa jodi a, m ap fè zòm pèdi nan men l la. Oh, sa e pa kriminèl la? Kot sa prale? Janm te bezwen. Kot sa prale? M ap manyen jile m nan. Janm te bezwen. Jis aprè sa w te fè m avan avèk tout patwon lan, m pa konnen oubyen lòt karak. Wi, anben, wi, anben, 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 e mwen menm k ap tiye w wi. E mwen menm k ap tiye w wi. Pou tifi patwon an sa w ap gade a. Pa e, pa e manman ki ban m kòb kleren w ap gade an la. Kanpe lwen m, kanpe lwen m, kaka kleren. Wi, kaka kleren nan se sa. Mwen patwon an li t ap ban m deran pou ou. Anben pou l ba w deran menm wi. Gade wè, ban m tou di w sa, m al dèyè Mimi. M al dèyè Mimi, lè jou sa w fè Mimi, wè, lè jou sa w, wè, sa w fè Mimi se pou w tande. M ap tou tiye w. Bon sa sa, bon sa sa menm. Gade wè m al tou di patwon m nan konsa ou wè m ou kanpe m nan wout. Ou kanpe m nan wout w ap vin fè m esplikasyon. E ou ki te dèyè touye, e ou ki te dèyè touye sèl la deja. Bon sa, bon sa k sou ou la, sa sa. Lage jile m nan de. Sa sa, e pou gade yon vye moun, m ba l ou, m ba l ou. Ki ki ye la? Si m te a patwon m nan, si m te a kliyan m nan, m pa kwè w t ap fè m sa non. Bon sa, bon sa sa ye la mezanmi. E moun mele nan peyi sa. Ashley? Letty. Gade Ashley. Ashley, talè, ki moun m te kite w? Eh, kòman sa? Talè, m kite w nan kay, Ashley. Konbyen jou m fè deyò? Lè m konn nou t al andeyò. Konn nou t al andeyò w al dèyè Mimi. Ashley, konbyen jou m fè deyò, Ashley? Talè, m al deyò avan yè, Ashley. Ashley, m pa fè 2 jou andeyò non, Ashley. W pa fè 2 jou pa dòmi? Kounye a la, kounye a m vin m kite w nan kay kounye a, ki m vin jwenn, m vin jwenn, m vin jwenn kòmsi kay la, kay la vid konsa. Ou pa fèmen pòt la, ou kite pòt la gran ouvè. Ou kite pòt la gran ouvè. Kounye a, èske yon moun ta antre nan kay la la, kounye a la, bon, nou, Kay la e prèske menm jan avèk yon moun li ye, li bezwen lè tou, li bezwen ti lè. Bon ti fi ki rele Kimi. E si m te kwaze, e si m te kwaze Kimi, Kimi te antre la, li ta anpwazonnen moun anndan la. Ebyen Kimi sa pi kriminèl ke tout moun. Epi w ap pale Kimi, Kimi, ou sanble pè li tonton, ou pè Kimi. E pa kesyon de pè Kimi, wè m kwaze a ti pitit sa, wè se pa pou kòmsi. Poukisa? Ou pè l, ou pè l. M te ka frape nan tèt li, men m reflechi, m gen ti sè, m gen ti nyès, se pou sa m pa frape nan tèt li lè m kwaze avè l la. Ou pè l. E pa kesyon de pè. Bon, lè w kwaze avè l ou prèske cool, ou pè l. Men m pa pè l. Ou konnen m pa konn pè moun, men ou konnen m pa konn pè moun. Ashley, e pa kesyon de pa pè moun non. Ou te wè sa m di w tifi sa fò egzante l pou mwen anpil. Se yon tifi ki tèlman kòmsi m te ka di w ki renmen bay, ki pa jwe a ti pwazon. Sa e bagay m konnen. Lè, ban m di w, e pa kesyon de pè non. Mwen menm ban m di w, mwen menm m gen ti sè m ap leve. M gen ti nyès, tankou ti nyès mwen, m ap leve w nan yon fason. Èske kòmsi m te ka di w m pral bay pitit moun yo kou, m pral leve men sou pitit moun yo, m pral bay pitit moun yo pwazon? Non, m p ap fè l konsa. Ou p ap bay pitit moun yo kou, ou p ap leve men sou pitit moun yo, ou p ap ba yo pwazon, men ou pè l. E pa kesyon de pè l, ban m pale avè w. Depi w ap pale Kimi, oh Kimi te ka vin met pwazon anndan kay Kimi, Kimi te fè kay sa? Ashley, ban m di w. Ou kay la pa ka pran ti lè tou, Kimi. Wè, n ap viv nan yon peyi. N ap viv nan yon peyi. Kote w pè Kimi anpil? E pa kesyon de pè non. Wè, n ap viv nan yon peyi, wè, menm tèt ou ou pa ka pwoteje tèt ou. M pa bezwen di w lò ke te ka ou vit kounya. Depi lè w pè Kimi ou pa ka pwoteje tèt ou poukò. Wè, wè, ban m di w, wè m kwaze ansanm ak Kimi. Ann bay vag, ann bay vag Toto. Kot Kimi? Kot Kimi? M byen anvi wè l. Kote? Kimi w anvi wè? Tèlman w pè Kimi, ou fè Kimi tou vin ret nan bouch mwen. Kote Mimi, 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 m tande w vin avè l. Mimi, m te vin avè Mimi, Mimi al chache, m tande Mimi al chache w. Mwen m al chache w m ba w. Mwen m fè tout wonn ap chache w m ba w kounya la, epi m vin jwenn w chita la, pa vre? Ashley, w ap fè m tou sispann mache. M te kite w nan kay pou te la kounya m tande w nan lari, pa vre? Pou n di nou fè tout wonn zòn nan nou pa wè m. Men kote m te ye? Sèl sa m ka di w Ashley, veye zo ak tifi sa pou mwen, silvouplè. Ki tifi? Tifi ou bèl anpil la? Ashley, m genlè oblije voye w ale wi. Se bon, bon, Mimi vini. Kòman m pou ta fè pa voye m ale? Mimi vini e tou nan m ale. Se pou sa m santi gon bagay ki pral pase, m p ap ka sipòte l non. Ah, ou santi sa tou, ou santi Mimi pral, ou santi Mimi pral pran kou. Wè se pou sa, m santi kòmsi ou ka viktim anba men Kimi. E poutèt sa m di w mwen, m pa oblije voye w bay. Se pa kesyon de Mimi vini non. Ah, Toto, ou pè Kimi vre, Toto. Ah, Toto, ou pè Kimi. Ah, tande, m ap pale avè w. Ou se ti nyès mwen. Mimi se ti sè m. Ok? M gen dwa m pwoteje nou toulède. Epi tou plis ankò Kimi, Kimi ou pè l. M pa ka kòmsi kite nou pou kòmsi pou bagay mal rive nou. E Jid te ban mwen nan de pla men, si yon bagay mal rive w, se mwen ki pral pote. Nan ka sa, si w pa vle poze, m ap voye w bay Jid. Wi. De rezon k ka fè w voye m bay Jid. Sèl sa m ka di w, m ap vin. Lè m vin la, m pa jwenn l ankò paske m pral gade m wè kote m wè, kote m wè, kote m wè e Mimi. Depi nou fè bilten deyò, nou pa jwenn mwen. Bon ti jèn bway, si l pa ansanm ak ti jèn bway la. Depi nou fè bilten deyò, nou pa jwenn mwen non paske m pa yon estati, m pa ka la m kole kò m nan yon kay. Epi tou m byen anvi wè, epi m byen, epi tou m byen anvi wè Mimi, m vin avè l kounya m ap tann ou. M pa yon estati, maten, midi, swa, nou pati kite m anndan kay pou m kole la anndan kay. Kounya bagay yo melanje nan menm nèt. Kounya la menm tonton m pè Kimi, enben Kimi sa yon sòsyè li ye. M ap mete l nan atom li, m ap mete l nan wal li, pa bezwen okipe.